Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Stevo XP, mwen espere ke nou tout la n ap kenbe. Mwen deside fè ti videyo sa pou m kapab enfòme nou ke jodi a m te gen yon konvèsasyon ansanm avèk Papa Nino, ke li te deside fè yon videyo kote li eksprime pèn li de sitiyasyon lanmò Nina Maïcha, epi te pwofite remèsye, salye tout moun ki pataje menm pèn nan ansanm ak li. Li te di m tou nan kominikasyon telefonik nou te genyen an ke li remèsye tout moun yo ki eseye kontakte l, ki voye mesaj ba li. Malerezman, mesaj yo, anpil rive an kreyòl, li pa kapab reponn, li pa konprann yo. Epi bon, alò, mwen, li te mande m fè yon ti tradiksyon de videyo an. Mwen fè li, e se li menm mwen pral pataje ansanm avèk nou la. Salitasyon a Manmi Marie-Lourdes, manman adoptif Nina, epi Mi Adona, bèl moun. Salitasyon, epi gran mèsi a tout fanatik Nina yo pou konpreyansyon yo. Epi bon, nou espere apre ti bout videyo sa a, tout bagay eklèsi, tout gwo dout ale. Epi nou te pale ankò de antèman an. Alò, jan m te di nou deja, m kwè semèn dènyè, ke dat lan li fikse, alò li pa avan 20 mwa avril sa a. Epi poko gen chanjman, alò fineray li p ap fèt avan 20 mwa avril sa a. M espere ke tout moun konprann, epi à la prochaine. Merci beaucoup. Se te Stevo XP. Gade videyo a, pataje l avèk lòt moun, an nou retire dout. Mèsi. Hallo liebe Freunde, seid gegrüßt. Alejandro und sein Papa sagen euch, wie traurig wir sind und dass Anuse gestorben ist. Nina Maicha als Freundin für viele von euch bekannt und jeder, der sie gerne hatte, hat bis jetzt Grüße gesendet. Wir haben uns sehr über euer Beileid und Mitleid gefreut, was in Facebook und anderen Medien zu lesen war. Leider können wir an dieser Tatsache, dass Nina Maicha nicht mehr unter uns ist, nichts mehr ändern. Wir sind sehr traurig und bald wird die Beerdigung, die Beisetzung von Anuse hier in Leipzig erfolgen. Leider können wegen den Corona-Bestimmungen keine weiteren Menschen an der Feier teilnehmen. Nochmals vielen Dank für euer Mitleid und eure freundlichen Wünsche und Grüße und Gebete für alle. Alejandro und Volker.